Menm jan mwen ak ou konn sa, jodi a se premye me. Kòm alakoutime, premye me nou pale de agrikilti, nou al nan fwa, nou wè tout sa ki gen rapò ansanm avèk travay. Men malerezman, ane sa a, gen yon chanjman ki fèt nan bagay yo akoz de kowonaviris la. Men, Foyer des Plantes li menm, li pa t deside kite kowona kraze fèt agrikilti a ane a, san l pa pale de pyebwa yo, san l pa fè ti pale nou de ki enpak anviwònman an genyen konsènan sante nou. An nou swiv ansanm agwonòm Delsoin ki pral fè ti pale ansanm avèk nou anndan sant Foyer des Plantes ki lan Santo 9 la. Bonswa tout moun. Kòm nou konnen, premye me se yon okazyon ki make anpil pou tout moun ki konn plante pyebwa, pou elèv lekòl, e moun k ap viv nan milye riral, tankou lavil tou. E se yon okazyon nou konn fè konferans pou timoun lekòl yo, pou nou pale yo de enpòtans pyebwa, wòl pyebwa jwe nan milye an, pou nan anviwònman, enpòtans li, kisa l fè pou amelyore anviwònman an. Donk konsa tou, a lokazyon de premye me an, nou pa kite ke peryòd de konfinman fè ke nou mouri sou tout aktivite nèt, sou tout bagay. Donk nou pwofite de okazyon sa a pou n fè yon ti pale de enpòtans pyebwa nan milye riral oubyen nan lakou, wòl li jwe nan anviwònman an. Pyebwa yo trè enpòtan. Yo trè enpòtan an se sans nou konnen ke yo ede nou, yo fasilite bon e yo fasilite bon oksijèn nan lè la. Yo bay van, yo bon ayerasyon, moun yo respire byen, yo renmen pyebwa. Yo nan pyebwa, yo jwenn fwi yo manje, de fwi ki trè bon pou lasante, yo amize yo, donk sa trè, trè enpòtan. Donk, si nou t ap di enpòtans pyebwa nan milye riral oubyen nan wòl li jwe nan anviwònman an, nou konnen kote gen anpil pyebwa, li fasilite lapli tonbe pi plis, paske l rale dlo nan nap freyatik jis anba, monte dan lè, dlo pase nan kò pyebwa a, li pase nan fèy, li vapore, li monte nan nyaj yo, epi nyaj yo fè kontraksyon, li bay lapli, pèmèt ke milye yo pli vè, pli fre, moun yo fè jaden, etsetera. Donk, pyebwa gen anpil enpòtans. Se sa fè nou p ap bliye, nou p ap manke pa pale oubyen konseye moun ki konn abitye plante pyebwa nan okazyon premye me yo, byen ke pa gen anpil aktivite, se yon peryòd de konfinman li ye, fòk yo pa bliye ke peryòd lan li trè apwopriye pou moun plante pyebwa. Li apwopriye pou plizyè rezon. Paske lè ou plante pyebwa nan peryòd lapli ap tonbe, nan debi sezon plivyez, li gen okazyon pou l devlope pi byen, pou l pran, pou l gen yon bòn repriz, yon bòn adaptasyon nan sòl la. Li pral benefisye tout sezon lapli k ap tonbe a, rasin li yo ap gentan byen adapte. Lè sezon sèch vini, donk li p ap ka fè l anyen ankò, yo pral devlope trè byen pou bay fwi, pou grandi, pou jwe wòl yo dwe jwe nan anviwònman an. Donk se sa k fè nan e mesye yo fè yon pase nan Foyer des Plantes lan la pou vizite nou, yo wè ke nou gen anpil pyebwa nan pepinyè la, anpil plantil. Nou gen pyebwa matire nan Foyer des Plantes. Nou gen pye mango ki gentan genyen 2 mèt, 3 mèt de wotè. Tip de pye mango sa yo, plante l sou 1 an, l ap donnen. Lakay ou l ap gentan ba w fwi. Gen moun ki plante pye bwa, l fè yon pakèt tan avan l donnen, ebyen nou gen pye mango ki 3 mèt de wotè la, ki ap donnen rapid, seriz, zoranj, tout bagay. Ou kapab jwenn pye mango ki trè wo, ki gentan grandi nan Foyer des Plantes lan. Nou gen zoranj tou, chadèk, e sitwon. Plant sa yo gentan gen 2, 3 mèt de wotè. Depi w plante yo se yon moman, y ap donnen yo tou nan sak, se depoze sak la nan twou, epi yon moman aprè 1 an, 1 an edmi y ap donnen lakay ou. Nou genyen tou palm. Nou genyen palm, palm Pòtoriko. Donk pal sa yo fè bèl nan lakou. Donk si w ka wè ranje de pal sa a, ou fè yon ranje de pal konsa nan rantre lakay ou. Ranje pal konsa, trè bèl pou òne lakou. Se bèl bagay. Nou genyen bèl pye kokoye tou. Kokoye sa yo, ou ka plante de kokoye konsa. Sa nou rele ti kokoye damyen an. Donk lè ou plante de kokoye konsa, apre 2 zan, ou deja gen kòk pou bwè, pou fè manje, etsetera. Donk yo trè devlope, rache pou ou. Nou mete l nan kondisyon pou al plante l. Lè w plante kokoye sa yo, se yon moman yo donnen. Epi nou gen plant ònemantal tou. Ou wè nou gen ti pal miltip nou chaje la. Ti pal miltip sa yo pou mete devan lakay ou, sou galri ou, nan rantre, yo fè trè bèl. Se otan de plant ke nou genyen disponib pou ou. Si w pa vle plante twò gwo pye kokoye, ou wè nou genyen ti plan kokoye la, full an kantite. Nan sa ou mèt bezwen 2, 3 mil, nou kapab fè w jwenn yo pou fè gran plantasyon kokoye. Kòm mwen di w, nou genyen 2 pepinyè, gen youn ki nan Santo 9, Santo 9 ri Senatus, nimewo 12. W ap jwenn nou nan telefòn 37 29 08 86, 41 99 88 83. Nou gen yon lòt gran pepinyè santral ankò ki Okay, se Levi akote atelye ekòl la. Foyer des plantes, li gen tout nimewo telefòn yo sou ansèy la, se 37 29 08 86 lan. W ap sone, w ap jwenn yon moun ki reponn ou oubyen pou oryante w vè pepinyè. N ap tann nou, vini achte pyebwa, vini apwovizyone nou de plantil e pou ke nou kapab kontinye plante pyebwa pou amelyore anviwònman.